Sè Dani, pè e gras Bondye avèk ou. Mwen konprann volonte w pou sèvi mwen. Jèn gason sa w wè k sou chemen w lan, li soti bò kote pa m e se mwen k voye l pou ou. Resevwa li, lavi w va beni. Kèt mesye, sa m ta fè la? Bon, mwen jwenn avèk notab zòn nan pou m mande yo ti enfòmasyon de Dani. Non sèlman sa, mwen jwenn ak pastè legliz li, pastè Dani di m se yon jèn fi ki respekte tèt li anpil. Kontan dèske w vin chita avèk mwen apremidi a. M kapab di w Sè Dani se yon moun ki respekte tèt li, se yon moun nou fè konfyans nan jenès la, nan kominote nou ap viv la. E m rele zanmi m Chad, m mande l enfòmasyon, misye di mwen an reyalite se yon jèn fi ki se yon egzanp nan zòn nan. A, kisa m dwe fè? Oh! Gade m bliye di manman m sa m te pwomèt John m ap di l la. Pandan l la ban m tou pwofite di l sa. Mami? Mami? Ou poko anvi m tou? Bon mami, depi m pa pale w ap li sa wi mami. Bon, ou konnen pitit mwen, m fèt nan yon fanmi kretyèn, se konsa m ye. Mami, depi m maten w leve w ap bib sa wi mami, m pa kont ou men mami, ou ta fè yon ti repoze w tou. Bon, ou konnen pa fòt mwen pitit mwen. M leve nan yon fanmi kretyèn, menm mwen menm tou. M leve nan jan w ye, jan w wè paran m te leve m, se konsa m leve. Bon, m konprann mami. Mami, ou konnen m pa ka pran nenpòt desizyon san m pa mete w okouran. Gen yon jèn gason ki di l renmen m. Men mwen twouve lakay li ke l se yon bon moun, men bon m pa fin konnen nèt. Men l ban m bon enpresyon. Dayè avan mwen dòmi, mwen tande yon vwa di m ke se li ki voye moun sa sou chemen m nan. Kòm Bondye ki te di m sa nan dòmi wi. Kòman w wè sa? Dani, m pa ka enpeche w de desizyon. Men gen yon bagay ki di m, èske ou konn ki jan de moun jèn gason sa ye? Bon, li ban m bon enpresyon, men m pa konn ofon kiyès li ye vrèman, men pafwa depi Bondye di yon bagay, Bondye pa konn di sa k pa bon non manmi. Vrèman vre, mwen pa ka defann desizyon Bondye. Men gen de jèn gason w wè k nan lari a, yo gen dwa mete bon abiman sou yo se vre. Men, yo konn met abiman sa yo men yo pa bon. Men, m pa ka di w se sa non, pitit mwen an. Men w ka fè chwa w vle. Men ou konnen, m ap peye inivèsite pou ou, m pa ta renmen m peye inivèsite a anpil. Ah manmi, de tout ki fason bon moun li ye manmi. Dayè tou m gentan byen renmen l manmi. Cheri, m pa di w pa renmen l. Men m pwomèt ou, fò w ka mennen jèn gason sa ban mwen. Oh manmi. Pou m konnen jan de moun li ye. Mwen te gentan di l m ap di w ke l ap vini. Sa pou m di l, m di l li mèt vini manmi. Men dakò, m ap tann ou pitit mwen. Ok manmi, mèsi manmi. Dakò. Mentnan, si m konsilte tout moun sa yo, m konsilte Bondye, li lojik, m ap rive kay paran Dani. E m ap rele Charles tou pou ke misye kapab vire avèk mwen laba. Dani? Platin manmi. Alo cheri. Kòm m te tande w te pale m de yon enfòmasyon, ou pa ban m non jèn jan non, kòman l rele? John wi manmi. Men ok, m pral sòti m ap rive kay matant ou, kay matant ou Stacy m ap vini. Ok manmi. Dakò? Dani pitit kòman w ye menm sak regle? Ah mwen la m poze men ou menm m pa wè w tou non mwen. M anfòm m la, m pa sòti sa w regle menm. Bagay nèf pitit ki. tonbe. Ah bon, men timoun, ou konnen m renmen sa yo. Devine kiyès ki di l renmen m. Oh, kiyès? Di m, paske ou pa t janm di m yon moun k ap koze avè w, non. Ah, m panse ou te ka devine ou menm. Franchman, m pa wè kiyès. M pa wè gason nan zòn nan pou m ta di sa, non. M pa wè, non. John pitit. John? John. Ki John? John, avoka m te konn travay la. Ah, Dani. E pa kote nou ye ankò? Kòman sa? E Bondye ki voye sa pou mwen. Bondye? Ah, bon, m te di w m t ap tann Bondye. Sispann fè manti sou Bondye non. Manti kòman Bondye pa konn bay manti pitit. Men m sote, m panse manti w ap fè la wi. Manti kòman manti a? Oh. Paske m pa kwè si Bondye t ap ba w yon moun, se mòd moun sa l ta chwazi pou ou. Kòman mòd moun nan? Pa di sa, pa di mòd moun. Bon, Bondye te mèt te ba w sa l te ba w kit li te mòd, kit li te bon moun, Bondye pa konn bay sa k pa bon. Pa di mòd moun, ou wè moun nan fèk vini nan yon zòn ou pa menm konn moun nan, paske yo annik di li se avoka, l annik pase avèk gwo, li mete tèt vès li sou li, li di li se avoka, ou pa menm konn li, epi pou ou annik al fè rèv ou. Alò, ale do ki sou ti gason an fè rèv ou, di konsa ou e Bondye k voye l pou ou wi. Oh! M pa ka fè manti sa sou Bondye pitit, m pa ka fè manti sa sou Bondye, mwen fè Bondye konfyans. Sa w ap fè pitit? Oh, ou konnen m la, m poze. Kòman mesye dam yo ye? Yo anfòm wi. Dam pa gen pwoblèm. Oh, kisa l genyen? Sèten de mennaj. Mennaj? Wi. An palan de kiyès? Sèten de John. Oh! John? Wi. Se mesye sa wi ki te regle dosye tè m nan pou mwen. Tout avoka ki parèt sou li m pa ka jwenn moun rezoud li pou mwen. Se sèl li menm wi ki te rezoud li pou mwen. Ou gen chans wi. Dani pa di m bagay konsa non. E vre? Ou gen chans. Ou gen chans pitit. Pou jèn ti avoka konsa, yon frè legliz li ye wi. Dani te wè fè m pèdi chans sa wi. Nou t ap gen jèn ti avoka sa nan fanmi nan la. Nou p ka kite sa ale pitit. Non, nou pa ka kite chans sa ale. Nou p ka kite yon lòt. Pa kite l ale. Pa fè sa non. An pa di w sa? Li pa di m sa non, li di m se yon John. Li pa di m sa. Jèn ti avoka, se li ki te rezoud dosye tè a mwen. Dani te wè fè m kite. Hey. Antouka. Lajan manje m nan te pèdi. Pa kite chans sa ale sèm. Kite l ale non sèm. Non pa kite l ale. E sa m te vin esplike w. Ebyen ok sèm. Wi mèsi sèm. Ebyen ok. Dayè li di l ap vin lakay mwen. Vin lakay ou? Wi lakay mwen. Paske vin se yon bagay serye li. An sa ou pa mennen ba manman w, m konn manman w frajil. Sa lè w di sa m pa renmen jan sa kòman. Pase Dani cheri m nan nèg sa pa pou ou mòd nèg sa nèg a vès la sa pou sa ki fè ou pa ka bon li. Vakabon mwen bon mwen menm nan m pa wè sa li pa banm vizaj sa non mwen menm. An vakabon konn make sou figi yo bon mwen wè la vès li pa tap janm ou pa tap janm wè sa bon nèg la vès. Yo pa make nan figi yo. Men ma chérie m swete w priye toujou tande paske m pa kwè Bondye ka baw moun konsa paske ou pa menm konn moun nan menm ou pa ka wè avè sa o lè wè yo pwopoze mete vès sou do yo konsa e moun serye yo ye pou sa sèm. Non m pa di l serye men depi e Bondye k ban mwen menm si l pat serye Bondye ap fè l serye. Non men m swete w priye toujou tande paske m pa fin kwè nan bagay sa. Mwen ki panse w tap konseye m fè fè bagay fè sa epi ou menm ou. Men kanmenm kòm si w di e Bondye se byen pase menm si m konn tande tout moun di menm si bagay Bondye a m pa nan afè ak sa ou konnen menm m pa nan afè Bondye m konnen tout moun ap di Bondye pa janm fè move chwa pou mwen kanmenm m kontan pou ou m swete w fè siksè avèl Enben ok n a wè ankò dakò. Map ta gade fè figi Dani kap vin dim oh John dil renmen Dani poko konn ak kiyès nan afè la m pral fèl konnen se mwen ki rele Diana. Alo? Mèt John. Bon, kèlke minit m ap tann ou. Ou pa twò lwen? Ebyen oke. Dakò. Patnè m Charles. Bon n ap kenbe ou menm patnè m. Anfòm mon gars sa ye. Ya, monchè, mwen di eskiz wi menn pou reta. E mwen te yon ti sans okipe, trè okipe jodi a paske mwen gen yon dosye ki tèlman te ijan pou mwen. M te vle fin klarifye dosye an, aprè sa pou nou te kapab al fè wout lan. Monchè, e mèsi pou pasyans ou menn. Ou menm. Dakò. Ya. Ou fre anpil wi. Ha, monchè, kòman pou nèg pa fre menn? Pa fè sa monchè. Pral kake. Ya, pral kake kè m menn, fò mwen mak tout kè m pou di m pa ka al nenpòt kòman menn. M oblije parèt menn yon fason ki trè desan menn. pa mize. Ebyen, pa gen pwoblèm, patnè m, ann ale non. Ebyen, solid. Bonsoir, Dani. Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm, ou menm? Byen, gras a Dye. Chita non. Ok, mèsi. Child. Ah bon, kote manmi? Ah, manmi mande m al chèche l pou nou. Ebyen, ok, dakò, mèsi. Manmi! Cheri. John rive wi, li avèk yon zanmi. Wi. Ebyen, ann ale non, cheri. Manmi, sa se John. Bonswa, bonswa madam, kòman w ye? M anfòm, ou menm? Byen, gras a Dye. M ap prezante ou zanmi m Charles. Fè m anpil plezi. E kòm petèt Dani pale w de mwen deja, mwen se John. Mwen se yon jèn avoka. Mwen nan zòn nan. E mwen te rankontre avèk Dani pandan ke m t ap sot travay. E touswit, m te santi yon lòt bagay ki t ap travèse lespri m. E antanke yon sèvitè de Dye, m pa t menm rete gade konsa. M te oblije konsilte mèt mwen ki se Bondye. E m te jwenn direksyon Bondye ki pwouve m ke Dani se youn nan jèn ki m ta dwe genyen pou m fè vi m. Avèk sa, sa te fè m anpil plezi tou lòske m te rankontre avèk li. Li ta di m gen de desizyon li pa kapab pran yo pèsonèlman, an absans paran l. E m kapab di w manmi, pou Dani, je suis prêt à tout. M prè pou m fè tout bagay ki genyen. M te di l kèlkeswa sa li di m fè a, li pa yon pwoblèm pou m fè l. Alò, se youn nan rezon ki fè m vin la a, pou m di w pitit fi w lan, ke m renmen l ak tout kè m, e m ta renmen genyen li. Kòm li pa kapab pran desizyon an pèsonèlman, m pa konnen. De tout fason, mwen la, mwen prè a reponn a tout kesyon nou ta gen pou mwen, paske mwen vle gen Dani e m vle gen l ak tout kè m nan mwen. Pitit mwen, depi lè w wè m te vin la, si w te wè jan m te kontan pitit mwen, ou pa t ap menm bezwen pale pitit mwen. Ok, mèsi. Ah bon? Il semblerait ke ou tande pale de mwen deja oubyen? M tande pale de ou, men Dani pa t byen pale m de ou. Ok, m ka konprann sa. Konnen jèn, jèn nan yon ti sans pafwa neglijan pa rapò a ide yo, e sitou lòske se paran moun nan ap prezante yon dosye konsa, li konn twouve li nan difikilte pou li rakonte paran paske li pa konnen ki repons an swa li pral jwenn nan men paran, alò nou kapab padone li antanke jèn, ok? Ya. E Dani, ou tande? Alò, reyèlman manmi vrèman asepte yon chwa konsa. E mwen pwomèt nou m ap fè mye de mwen. Paske chwa pa m lan, non sèlman li soti nan kè mwen, e non sèlman sa tou, Child, se yon chwa m kwè Bondye apwouve sa. E m gen kòlèg sa, se youn nan bon zanmi, lòske m te vin nan zòn nan, ki te ban m direksyon sou Dani, ki t ap fè m pale m de jèn fi w la. E m remèsye w tou pou ankadreman ou bay jèn fi sa. Ki rann li moun sa jodi a ke mwen menm m kapab kwaze sou chemen. Felisitasyon, e m pwomèt ou m ap fè mye de mwen pou m pote bonè nan lavi jèn fi w la. M pwomèt ou sa. Bon, pitit gason m, se la vwa de Dye ki pale, m pa ka kont. Wi, reyèlman, Bondye, nou si e sèten Bondye li nan dosye sa, paske m pa fè anyen an absans li, e m kwè gwo Bondye m lan li fidèl. Pitit li pap mande li yon pen pou l ba li yon wòch, e l pap mande li yon pwason pou l ba l yon koulèv. M kwè ke si m mande l yon bagay, sa m mande la m si e sèten se li l ban mwen. M kontan pou te nan fanmi nan pitit gason m. Dakò, tout glwa pou Bondye e mèsi bokou. Dani, de tout fason, sa fè m anpil plezi. Mèsi paske w te prezante m paran w. E Child, m pa konnen si w gen yon konsèy ou t ap pote pou nou? Se jis mwen swete ke nan vi a, kote ke nan vi a nou ka toujou jwenn des obstak, men toujou sonje ke fò nou menm nan rete fèm. M swete ke nou se 2 jèn, m kwè ke nou ta sipoze viv yon fason kote ke pou nou vin yon modèl. M ta swete nou fèm, kenbe pa lage. Monchè, mèsi patnè m, mèsi pou konsèy ou. E reyèlman, n ap fè tout sa nou kapab pou ke mwen kapab reprezante yon modèl, yon egzanp. Sitou de nos jours, nou wè ke maryaj yo, trè souvan yo kraze akoz de flewo sa, nou menm nou vle prezante yon modèl. Reyèlman ka gen difikilte ki rantre nan relasyon nou, men n ap fè mye de nou pou ke menm si nou ta panche pou nou pa rive tonbe. Dany, sa te fè m anpil plezi, mwen kontan pou m te wè ou e m kontan paske w te prezante m manmi w jodi a. M pa konnen si w t ap di m yon dènye mo paske lè a ap avanse sou nou pou nou ta deplase. Mwen remèsye w tou John paske mwen remake lakay ou, ou se yon òm kouraje paske mwen gen tan ou vini vre, mwen wè w se yon òm serye. Ah! Epi se paske m fè w konfyans tou ki fè m te mennen w bay manmi. Ok, mèsi. Manmi tou m remèsye w tou manmi paske ou ede m chwazi paske san ou menm m pa te ka pran desizyon sa mèsi. E Dany, mwen te di w sa, m te di w pou mwen prè a fè tout bagay. Paske kè m, sa kè m di m fè a, m pa ka fè otreman. Pou ou m prè pou m fè kèlkeswa sa ki kapab parèt devan m depi l posib. Ok? Remèsye nou e mwen di nou mèsi pou akèy lan, sa te fè m anpil plezi. Lè a rive pou m ta fè yon ti deplase paske m gen yon rankont dafè, m oblije ale. M espere ke n ap wè yon pwochèn fwa. Dakò? Dakò, pitit mwen. Ebyen, sa te fè anpil plezi. Wi, m te kontan wè w wi. Dakò. Ebyen, ok. Dani. Manmi, mwen ka al mennen w non? Ou ka ale wi, pa twò lontan cheri. Ok, manmi. Ebyen, ok, madam, yon pwochèn fwa. Ok. Ok, patnè. Ah! E sa te fè m anpil plezi wi, m te apresye ti moman wi, chèf. Mwen menm tou sa te fè m plezi paske mwen te chwazi vin lakay mwen, sa ki son bagay serye. Ya, m te di w sa, mwen sou serye e nan tout sans m pa ka parèt kòm yon moun ki pa serye. Paske dabò, être chrétien sa vle di yon pakèt bagay, ok? Di m nou serye. Kòm ou te devan manmi w, bagay ou te di m ou pa ko ka asepte m nan vi w, di m non. Maintenant tu es prêt?